otorite, madanm pitit otorite, dwe viv nan peyi a, dwe rete nan depatman oubyen nan komin li reprezante a. Tout otorite, madanm pitit otorite, dwe viv nan peyi a, dwe rete nan depatman oubyen nan komin li reprezante a. Tout otorite, madanm pitit otorite, dwe viv nan peyi a, dwe rete nan depatman oubyen nan komin li reprezante a. Nou di non! Ou pa ka otorite pou madanm pitit otorite byen w nan peyi letranje. Nou di non! Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, èske nou anfòm? Èske gen yon kote nan konstitisyon an ki di si yon moun te kandida nan eleksyon ki te pase yo, pwochèn eleksyon k ap genyen ou sipoze kandida oubyen ou dwe kandida oubyen ou gen obligasyon pou w kandida? Mwen pa kwè sa, ni okenn lwa elektoral sa pa ekri ladan l. Pèp la reyalize ke nou pa gen moun ki pou defann nou. Donk se nou menm ki pou defann tèt nou. Pou nou defann tèt nou, fòk nou dakò pou nou mete tèt nou ansanm e ke nou vini avèk yon ansanm de prensip. Donk nou di sou ensitasyon Tòya, si w vle kandida, fòk fanmi ou ap viv nan peyi a. Donk si lwa elektoral la ekri, tout moun ki vle kandida nan peyi a, swa pou prezidan, pou senatè, pou depite, etc. Fò ke fanmi ou ap viv nan peyi a, oubyen nan zòn kote w afekte a. Donk, si ou pa dakò pou fanmi ou viv nan peyi a, jan senatè Edo di a, donk ou pa kandida. Sa senp. Ou jis pa kandida paske ou pap dakò pou fanmi ou viv nan peyi a. Men, ou pa gen obligasyon. M wè sa ap fè anpil pale, sa k ap voye pye, sa k ap plenyen. Ou pa gen obligasyon pou w kapab kandida. Si w pa dakò pou fanmi w viv nan peyi a, depi sa ekri nan lwa elektoral la, e nou tout pèp la nou kore, nou kore sa, fò ke ou abite nan peyi a avèk fanmi w. Donk, si w pa dakò pou w abite nan peyi a avèk fanmi w, enben, ou pa kandida. Purement et simplement sa. Ou pa oblije goumen, ou pa oblije joure, ou pa oblije bat moun, ou pa oblije voye touye moun, ou pa oblije fè krim pou sa. Donk, se pa yon obligasyon pou w kandida. Nou menm antanke pèp, nou pran twòp move kou, nou soufri twòp, nou di men sa nou vle. Paske lè yon pèp pa detèmine desten li, li kondane pou li kapab soufri. Donk nou vle pran desten nou an men. Donk si ou vle kandida, men sa ke nou menm nou mande. Donk men ou pa gen obligasyon pou w kandida zanman m. Ou tande? Pèsonn moun pa gen obligasyon pou yo kandida. E ni pèp la p ap fòse pèsonn moun pou kandida. Pale avè yo Tòya. Pale avè yo Blaze One. Blaze One, Vèdè, Tòya. Pèp ayisyen, si nou tout pa vle batay pou defann dwa nou, n pap janm egziste. Jounen jodi, politik ki fèt lakay, lidè n vote yo pa janm delivre. Fè n dezète lòt peyi dèyè travay pou respekte nou, n pa janm egzije. Lidè nou yo, enterè yo tout laba, sa k fè kont blan yo pa ka reziste. Pou jan n soufri, pou jan san nou vèse, mizè, grangou, kriz, peyi boulvèse. Ou menm ki vle pou vin otorite, madanm ou, pitit ou pa dwe ret USA. Anndan palman pa gen lwa ki vote, pifò eli jis pou blan vin bwote. Lan depatman pou vin otorite, madanm ou, pitit ou pa dwe ret USA. Ou pa ka kandida, pa kandida, si ou pa pitit ou se la letidye, ou pa ka kandida, pa kandida, si a madanm ou pa viv menm kote, ou pa ka kandida. Nou bezwen vrè otorite ki p ap pliye pou kriz la e pou machann peyi kou Fritz Jean k ap kriye pou viza. Non! Si w pa dakò avèk prensip ke nou vle a, ou gen dwa toujou kandida, si lwa elektoral la, nèg yo pa dakò mete l ladan l, men nou gen dwa nou tou pou nou pa vote w, paske ou pa koube anba prensip nou, ou pa dakò pou w mache avèk sa ke nou menm, nou di sa k ap bon pou nou, ou gen dwa pou fè sa k ap bon pou ou menm avèk fanmiy ou, nou menm antanke pèp tou, ki gen posiblite pou nou vote, ki kapab vote, enben nou gen pou nou chwazi moun nou wè ki fè nou plezi tou. Donk, se konsa l ap ye, se konsa l dwe ye, e se sa ke nou vle antanke pèp.